Kòman nou ye se zanmi nou Dalvé Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chèn la ki se THV Tube. Mes amours, mes chouchous, kòm dabitid nou konnen depi m parèt, ebyen se solisyon m vin mete. Nou konnen depi m vini se solisyon nou vin mete avèk maladi yo. Nou konnen nou menm nan THV Tube se aba maladi ke nou di. M ap di mèsi avèk ou menm ki te jwenn remèd ke nou te poste yo tout semèn nan, ebyen ou te temwanye, ou te di kòman sa fè pou ou menm, kòman sa ye e kòman ou jwenn rezilta. Mes amours, m ap mande nou silvouplè, videyo sa yo ke nou fè yo, pa kenbe yo pou kont nou, pataje yo. Avan ke m lage videyo a, silvouplè, w ap mande nou sa avan pou nou pataje yo, paske gen anpil moun ki ap delivre atravè medikaman natirèl sa a ke nou pote a, paske tout sa Bondye ba nou, nou konnen pa konesans nou pote l pou ou. Mes amours, jodi a nou vin pale w de ou menm ki gen twonp ou bouche. Ou menm, lè twonp ou bouche, ou gentan genyen 5 an, 6 an, 7 an w ap kouri, ou marye, ou pa janm ka fè pitit. Men ou pa janm ka fè pitit lan cheri m yo, fò w konnen wi si se pwoblèm twonp ou ki pèmèt sa. Depi se twonp ou k bouche cheri, depi twonp lan bouche, afè fè pitit la, ou pa nan fè pitit non, se menm jan avèk yon moun ki ale kay doktè ki mare twonp li jis pou l pa fè pitit ankò, se konsa ke ou vin ye. Ebyen nou vin di w pwoblèm twonp bouche sa, pwoblèm pa ovile, twonp bouche sa, nou vin rezoud li pou ou nan yon ti tan. Ebyen mes amours, ou menm ki gen pwoblèm sa, w ap bezwen medikaman sa ke m ap ba ou a la jodi a, w ap bezwen li 2 jou aprè ke ou fin gen règ ou. Kisa ke li ye mes amours? Gen anpil moun ki konn antre nan makèt, ki ale nan mache, nan sipèmache yo, yo wè ze mawon an, ebyen ze sa, gen anpil moun ki pa itilize ze sa. Ze sa, pafwa se ze kana, pafwa se kodenn, pafwa se yo ki koulè sa ki mawon an, ebyen gen moun ki konn ale yo pa itilize l. Men li menm li genyen avantaj li ladan l, paske li se yon remèd tou, gen anpil moun ki pa konn sa. Ok mes amours, w ap bezwen 2 grenn ze mawon, w ap bezwen 2 bèl grenn fig, w ap bezwen yon kiyè a kafe, w ap bezwen yon kiyè a kafe. Aprè sa mes amours, w ap bezwen yon kiyè a kafe bikabonat. Aprè sa zanmi m yo, aprè kiyè a kafe bikabonat la mes amours, w ap bezwen yon bwat lèt kanasyon. Oubyen si w pa gen lèt kanasyon ou ka pran nenpòt bwat lèt men e pa Nestlé silvouplè. W ap pran yo, w ap blende sa ke nou te di w yo, aprè sa se yon ji ke w ap fè avèk li. W ap ajoute bikabonat la ladann mes amours. W ap konsome remèd sa 2 jou aprè règ ou. Wè aprè 2 jou aprè règ ou an cheri m yo, depi w fin konsome remèd sa, pa nan benyen kache lonbrit. Gade, pa gen bagay timoun, bagay timoun piti, w ap di wi, e lè manman m pa la, lè papa m pa la, depi w konnen ke ou pa yon moun ki marye, ki bezwen yon timoun, oubyen ou pa yon moun ki renmen, ki plase, ki bezwen yon timoun, remèd sa li pa pou ou. Paske imedyatman ke ou tape, cheri m yo, ebyen mes amours, kòm tout kò moun pa reyaji menm jan, se sa k fè m pa di wi a 100 pou 100 imedyatman ke ou tape, w ap ansent la pou la. Men gen moun se imedyatman ke yo tape, ebyen y ap arive ansent mes amours. Remèd sa se yon remèd ki tèlman sur, mwen pa konnen pase kisa. Paske gen anpil moun ki fè eksperyans avè li, ki konnen li, ki ap vin di m la, anba lè yo fin gade videyo sa, y ap di wi remèd sa se yon bon remèd ke li ye vrèman. Paske yo konnen l, paske gen anpil moun ki fè eksperyans avèk yon bagay, yo tou di w, yo fè eksperyans avèk li, men ki jan, men ki fason. Mes amours, remèd sa se yon remèd ki vrèman, vrèman bon ke li ye. Ou menm ki gen pwoblèm, kòmsi pwoblèm twonp ou bouche, w al lopital doktè di w twonp ou bouche, sesi sela. Mes amours, gen remèd natirèl wi. Chèche konnen remèd natirèl tande. Tcheke THV Tube pou konnen gen remèd natirèl ke ou ka pran pou kis sa k ap anmède w ki enpeche w fè pitit la, pou fibwom sa k ap enpeche w fè timoun nan, si depi yo tou la natirèlman se pa bagay kòmsi ki gen fetich dèyè l, e kèlkeswa fetich depi w kwè nan Bondye pa gen anyen Bondye pa ka fè, tout bagay ap fèt nòmal, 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 paske tout sa ou fè ou wè ki rive se paske ou gon kwayans nan li, ou kwè nan li, se sa k fè nou toujou di w avan si w pa kwè nan remèd ke nou ba ou yo pa fè l, depi w pa kwè, depi w ap di wi. E remèd sa, m pa kwè ladann non, men m ap fè l kanmenm. M pa fè l, paske nou pa pote bagay pou fè kanmenm la. Nou pote bagay, ou menm ki gen yon pwoblèm, ou bezwen yon solisyon, ebyen ou tou jwenn solisyon la. Ou te gen pwoblèm twonp ou ki bouche, jodi a nou pote solisyon an pou ou avèk pwoblèm twonp sa ke ou te genyen ki bouche a. Zanmi m yo, pa neglije bwè ti dlo tyèd le maten ki ap ede w avèk twonp ou ki bouche an tou. L ap ede w bwè ti dlo tyèd, pire sitwon ladan li. Se vre, si ou se yon moun ki bezwen gwosi, yon moun ki bezwen gwosi, ebyen mwen pa konseye w pou fè l chak jou. Men mwen konseye w, ou ka fè l yon fwa pa semèn. Li ap vrèman bon pou ou, l ap detoksike w, l ap retire tout vye dechè ki andedan ou, e konsa l ap ede w avèk pwoblèm twonp ou an ou genyen ki bouche a. Li vrèman bon. Pa neglije pou blende Pou blende chou mov pou bwè avèk kawòt ki ap vrèman bon pou ou, pou mete bètrav ladan li, ki ap vrèman vrèman bon pou ou lè ou genyen pwoblèm kis, doktè di w twonp bouche bagay sa yo, fè remèd sa yo mes amours, yo vrèman bon, yo son remèd natirèl ke yo ye, yo pa gen efè segondè. Pa al plede ap pral depanse dè milyon kay medsen, Epi remèd la anba je w la la yon ti bagay natirèl. Pa bliye ke se a baz remèd natirèl yo wi medikaman yo fèt. Medikaman ou wè ke doktè ap voye w achte pou konbyen milyon an. Ebyen cheri lòt bagay ke li genyen, ebyen se paske ou renmen peye. Ou renmen pou peye anplis olye ke ou chèche fè ti remèd natirèl ou ki ap vrèman bon pou kò w, yo ba ou pwodui chimik lan ladan li, yo vann ou l pou milyon ke w ap achte a, men ti kòb ou te ka gen nan men w ki minim nan te ka trete w, men se paske nou pa kwè nan remèd natirèl yo nou plis renmen, lè n ale kay yon medsen, medsen an ba nou yon remèd, ebyen remèd ke li ba nou an nou kwè ladan li, li fè efè. Men pa bliye kote ke yo ba w konprime sa a, ebyen konsa tou li gen efè segondè. Mwen konseye w pou w fè remèd sa. Pandan se tan w se yon moun ki te konn pran anpil medikaman pou w bwè, pou kis, pou afè de twonp bouche a, mwen konseye w fè ti sitwon an, jan ke m di w la, ti dlo tyèd la le maten pou bwè, k ap ede w, k ap lave andedan w cheri m yo. Mwen konseye nou fè remèd sa cheri, ki pa koute anpil bagay, pou twonp nou debouche. Fè remèd la pou nou silvouplè. Fè remèd la pou nou silvouplè fèl jan ke nou diw lan pa fèl nan fason paw cherim yo fèl jan ke nou diw lan epi aprè wap vin ba nou temwanyaj ke ou jwenn nan babay a la pwochèn se te zanmiw THV tube ki te avèk ou nan va pou yon lòt videyo. Se medsen an ba nou yon remèd, ebyen remèd ke li ba nou an nou kwè ladan li, li fè efè. Men pa bliye kote ke yo baw konprime sa a, ebyen konsa tou li gen efè segondè. Mwen konseye w pou fè remèd sa. Pandan se tan w se yon moun ki te konn pran anpil medikaman pou w bwè, pou kis, pou afè de twonp bouche a, mwen konseye w fè ti sitwon an, jan ke m di w la, ti dlo tyèd la le maten pou bwè, k ap ede w, k ap lave andedan w cheri m yo. Mwen konseye nou fè remèd sa cheri, ki pa koute anpil bagay pou twonp nou debouche. Fè remèd la pou nou silvouplè. Fè remèd la pou nou silvouplè fèl jan ke nou diw lan pa fèl nan fason paw cherim yo fèl jan ke nou diw lan epi aprè wap vin ba nou temwanyaj ke ou jwenn nan babay a la pwochèn se te zanmiw THV tube ki te avèk ou nan va pou yon lòt videyo.